chèn nan, pou kapab wè tout bon videyo ke nou lage, ke nou fenk lage. Tout sa. Jan nou di w lan, nou la pou nou kapab montre w kijan w kapab fè lajan sou entènèt la. Nou ap di w anpil eskiz tou si toutfwa w ta wè videyo an li pwoblèm paske nou pral chanje metòd danrejistreman an. Pa gen pwoblèm. Vwala. Chèn nan, wè tout dènye videyo nou mete yo. W ap wè yo. W ap wè yo byen. Publi paid, n ap fè lajan. Avèk chèn nan, silvouplè. Jodi an, kisa videyo jodi an pral pale? Videyo jodi pale de kijan w kapab achte Bitcoin nan sit Wayòm Dijital kreye pou sa a, pa transferencia bancaria si w ap viv Chili. Gade m byen, si w ap viv Chili. M gon bagay m pral bezwen, ban m tou li pou nou pa pèdi lè m ap Chili. Ya. Imajine ou bezwen achte Bitcoin pa transferencia bancaria oubyen depo. Sa vle di w ap viv Chili, ou bezwen fè transfè kòb lan ban mwen, oubyen ou bezwen fè depo kòb lan sou kont mwen pou m kapab vann ou byen lan. Kisa w ap fè? Pa bliye toujou anrejistre, ki trè fasil. Lè w fin anrejistre, w ap tou rantre nan kote pou achte Bitcoin lan. Sinon, ou kapab toujou klike nan Entrar. Epi lè w klike sou Entrar lan, l ap parèt konsa pou l kapab ba ou e kote pou mete mo email ou avèk modpas ou. Vwala. Mete modpas lan konsa. Ou fè sa. Kounya la, vwala. Kounya la, gade pou nou. Touswit, li parèt. Lesansyèl toujou li. Yo di w pou fè demann Bitcoin lan nan wallet nou an, kisa w ap fè? Fòk ou toujou rann kont de kondisyon nou yo. Ok? Pa egzanp, rann kont de komisyon ke w sipoze peye lè ke, pa egzanp, si w ap achte pou 10 dola, 10 dola, komisyon an se 40 dola. Ah, men m di 40 dola, 4 dola. Ok? Ebyen, ou di 10 plis 4, ban m 14. Donk, ou sipoze pran 14 dola sa, nou menm n ap ba ou to di jou an, li gen pou l la, ok? Epi, w ap di 14 dola miltipliye pa tan to di jou pou kapab wè konbyen pèso chilyen l ap ba ou. Kounye a, lè w fini, ou kapab toujou klike la pou kapab wè de 10 dola a 100 dola konbyen kòb li ye. M ba w egzanp 10 dola. Kounye a la, w ap desann la, w ap desann la pandan ke w ap chwazi transferencia bancaria. Epi w ap klike ladan. Gade byen sa k pral parèt. Ok, sa parèt konsa. Ebyen, w ap, vwala, nou di w men non nou konplè, ok, men bank lan, ok, Banco de Chile, men nimewo cuenta RUT nou, men email nou, ok, epi tan pou reyalize transferencia se 2 zè. Yn fwa ou fin fè sa, ou fin voye kòb lan, w ap vini la. Pa egzanp, w ap met non w la, mete non la, ok. Ou mete kantite kòb ke w voye a, m mete 10 dola. M mete 14 dola, se 14 dola m sot di w. 14 dola. Ok, lè fini la, kisa nou konnen ki pou ap la? La se direk, sa, la se wallet. Wallet ou ak pou la. Sa vle direksyon wallet ou ak pou la. Pa egzanp, m kapab mete yon direksyon, yon bagay. Ou konnen yo toujou konsa. Pa egzanp, ou toujou Ou sipoze pran wallet ou, direksyon wallet ou a, ou vin mete la pou m kapab voye kòb lan pou ou. Epi w ap ekri yon ti mesaj lan, hola, hola, m bezwen achte wallet, si w vle, tatatata. Kounye a, lè w fini, ou fè sa. Ou fè captcha. Ok, 1, 1, I. Kounye a, ou pa fè envial non, ou vin la. Nan ti pwent sa, ou klike reçu a. Dakò? Ou al chèche, ou klike la. Epi ki pral ba w posibilite pou kapab voye sa. Se jis pou m kab montre w. M pran sa. Kon fini, sa se reçu a. Nou konprann sa se, e pou kon fin konfime l ou fèmen l, envial. Tande m byen wi. Ou voye, epi ou ranpli sa, w ap bezwen achte, tantan zèzè, m ap tann. Reçu kote w ko depoze lajan. Ou fè envial. Kounye a la, nou resevwa yon mesaj lan, li ale nòmal. Nou menm, nou n ap poze tan byen. An nou gade pou mesaj lan gentan rive. Ok? Nou prale pou nou wè. Vwala, men li. Wè la, men li gentan parèt sou kont mwen ki di prueba de pago de Bitcoin. Li di, gade byen sa m ap montre nou an. Moun nan, Sherland Zéphirin, men email lan, men konbyen lajan, nou konprann, men konbyen lajan, men direksyon billetterie a, wè, tout sa, li parèt la. Kounye a mwen menm, avèk sa ou te voye ban mwen an, m ap jis kopye l, epi mwen voye Bitcoin yo ba ou ladann. Ok, donk, si toutfwa ou ta gon pwoblèm, ou kapab kominike avèk nou la. Epi apre, n ap genyen, n ap bliye nou gen email ou, nou gen nimewo telefòn ou, tout sa. Nou kapab toujou kominike avèk ou tou. Epi ou menm, w ap temwanye di kijan ou jwenn bon sèvis, tout bagay ok. Donk se la wi, se trè fasil pou kapab achte Bitcoin nan sit Wayòm Dijital lan pa mwayen de transfè bankè oubyen depósito bancaria. Nou di w mèsi. Ta gade ti videyo a, nou di w eskize si toutfwa w ta wè videyo a, paske mwen videyo a yon ti jan, bon videyo m sot fè, pawòl lan, videyo a li kite pawòl lan, donk m pa konn sa ki fè sa, men n ap eseye konprann mwen, m pral rezoud sa nan pwochen videyo yo kote ke pou tout sa yo ranje. Nou di w mèsi, nou di w mèsi, nou di w mèsi. A la prochèn, pa bliye abòne avèk chèn nan silvouplè. Pa bliye abòne avèk chèn nan. Nou di w a la pwochèn, Bondye beni w.